Bonjou, bonswa avèk tout fanatik fidèl mwen yo, kijan nou ye? Mwen espere nou vrèman anfòm e nou konnen pwojè. Nou te gen yon pwojè ki se Revanche des Jumelles, li te vin fini. Epi nou deside vin avèk yon lòt pwojè jimèl pou nou ki se Jumelles Fantômes. Bon, pwojè sa li menm, jan m te gentan di nou, non an, l ap gen anpil pè ladan. Pwojè a menm menm li rele Jumelles Fantômes. Yon moun ki pa konnen, li se Jumelles Fantômes, epi tou pataje l, e sa k fè nou toujou mete apèsi an pou nou, kòmsi lè yon moun ap gade l pou wè kisa w ap gade a, pou wè non pwojè a. Mwen mande nou pou nou pataje videyo a pou nou, pandan n ap fè zanmi nou konnen chanèl la, epi fè yo ale sipòte jimèl nou yo. N ap jwenn li tou sou, n ap jwenn pwojè sa tou sou Facebook, ki se paj lan se Jumelles Haïtiennes, e n ap jwenn li tou sou TikTok, TikTok lan, paj lan se Jumelles Haïtiennes ankò, e lòt la se Actrice Chichi. Mwen mande nou pou nou pataje videyo a pou mwen. La, m te vini pou m te fè yon ti pale avè nou de epizòd ki te pase a, paske mwen, ti pale avè nou a vrèman enpòtan. Mwen mande nou pou nou rete atantif e pou nou pataje videyo a pou mwen, silvouplè, mes amours. M kapab di nou, kòm nou konnen pwojè a deja, la se kote Chichi li menm, Chichi gen yon soulay, paske nou konnen se pa tout moun ki ka dijere pwoblèm. Li gen soulay, pwoblèm yo twòp pou li, li santi l pa byen, epi li te anvi tonbe. La se kote matant la li menm ki lakay la k ap pale avèk bèlmè a, epi tou, men mezanmi pa konn se bèlmè li ye. Epi bèlmè a li menm bay de tap nan bouda li, di se si matant lan te vle. La se kote aprè, zonbi a te fin ap tande tout sa y ap di, tande tout verite ki te gen. Pandan l t ap viv avèk Chichi, li pa t janm konn verite a. Lè sa a, zonbi a te vini, li te chita, l ap kriye. Paske li wè kisa l ta fè si l te nan vivan, paske nou te konnen trè byen, li menm li pa nan rans. Sa l vle fè a, se li pou li fè. Ala e kote zonbi a chita, epi tou, Chichi li menm, Chichi vini, Chichi pase. Chichi pa menm wè li, epi tou Chichi chita l ap kriye. Zonbi a li menm, sa fè zonbi a mal pou l wè kòman Chichi ap kriye. Chichi ap bay tèt li pwoblèm akoz de lanmò. Akoz de lanmò a. Chichi santi li pa kapab ankò, li santi l ap travèse yon move moman. Men zonbi a t ap gade san anyen fè. La e kote matant la, lè matant la vini, li vini, li vin mande Chichi poukisa Chichi ap kriye. Poukisa Chichi ap kriye konsa? Epi tou, Chichi te di l, Djedje mouri vrèman. La se kote Loudiano li menm, Loudiano te, nou konnen Loudiano te fè yon vyòl, l ap reflechi avèk fason vyòl la te fèt la. Loudiano te vyole Chichi, l ap reflechi avèk fason vyòl la te fèt la. Kòman vyòl sa fè fèt? La li menm se kote Djoudly li menm, Djoudly t ap repwoche Chichi paske li di konsa se li menm ki fè l pèdi pitit li. Nou konnen Djoudly li menm li pèdi yon pitit nan pwojè a. Chichi di, e pa mwen menm. Djoudly di souke kò w. Chichi li menm di, madanm, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Men a tout sa, Djoudly pa t janm pran. Djoudly di, men kòman nou fè rizèz konsa? Paske nan li menm li te kwè se te Jeje. Bon, la se kote matant la li menm ki te vin, pa vin pou l rete. Men jan n wè sitiyasyon an, bèlmè a pa mouri. Matant la, ki se Tamara, Tamara deside rete pou li kapab vanje lanmò Jeje. La ankò, la se kote manmi Lanlann kontre a DVD, li di DVD, se DVD ki tiye Jeje paske li te jwenn DVD, li te jwenn DVD kot Jeje a premye moun nan, li di se li ki tiye Jeje. Li di Jeje, DVD l ap chèche prèv pou li kapab fè yo arete DVD paske li kwè nan tèt li se li ki tiye DVD. Men èske nan sa manmi Lanlann ap di, èske se verite? Èske se Dave ki tiye DVD? Èske se Dave ki tiye Jeje? Men mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, m ap di kiyès ki tiye Jeje? Paske jiska prezan, yo pa montre kiyès ki tiye Jeje. Men lè n ap gade la, jan n ap gade la, manmi Lanlann li menm, li gentan demontre kiyès ki tiye Jeje. E Dave li menm, Dave te fè tout sa l kapab pou l di l li pa tiye Jeje, men malerezman, li pa t kapab, manmi Lanlann pa t aksepte tande Dave k ap pale. Epi la li menm, se kote Djoudly rive lakay li, Djoudly di, an, se sa yo fè? Hey, prefere manmzèl te tou retounen kote l te ye a, paske l ap vanje manman. Kanmenm, l ap vanje sa yo fè l la. Bon, sa se te sispenn nan te ye. Fanatik mwen yo, m swete nou abòne, like, e pataje videyo a pou nou kapab jwenn tout epizòd yo.